nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Mèsi wi Seyè. Paske m wè w te fin fè m fanm epi apre de sa w fè m retounen ou fè m ou fè m tounen gason. E sa fè chak maten lè m leve m pran telefòn mwen m rele w m mande w kòman w ye. Paske mwen menm si m te fanm Bondye m t ap sitèlman bouzen, tout nèg m te pran t ap ban m katon wouj. Paske imajine w byen, gason dominiken ret avèk madanm li, l fout l yon sèl kal baton, si w wè relasyon an kontinye konnen se fanm nan ki vle. Men fanm nan gen libète l pou l kite pou l kite nèg la jan l vle depi l bat li. Fanm ayisyen li menm, li pa gen libète pou l kite nèg la. Li pa gen libète pou l mache. Depi fanm nan kite l, li fout chache yon kòd nan kad lè lakay bòkò, li fout mare l, li fè l retounen lakay la. Lè l retounen la, lè fanm nan retounen lakay la, chak erè fanm nan fè, li santi bre l grate, li fout men fanm nan yon kalòt. Chak erè fanm nan fè, li fout fanm nan yon kalòt. Gen nèg la ki sitèlman sovaj, madanm yo pa ka di nèg bonjou non. Gen nèg la ki sitèlman pa gen sajès lakay yo, menm si yo fè yon bagay, frè pa ka rele apre yo, gran frè pa ka rele apre yo, tonton pa ka rele apre yo non. Alò ki jije di se ou menm ki fanm, l ap voye lèt nan adrès ou chak jou, ou panse l ta pral gen respè pou ou, li ta pral gon sajès pou ou. Dayè, dayè se li menm ki prezidan k ap dirije w, se li prezidan k ap dirije peyi w la, li pa gen sajès l ap gen, li pa gen respè pou ou ankò non. Mwen menm mesye dam bouke ray m pase. Yèswa map pale avèk on vakabon. Li fèm konnen se li t pou touye madanm li wi. Li dim si pa gen pou li pa gen pou lòt nèg ankò non. Daprè li menm se li menm ki wa ki prezidan nan lavi dam nan wi. Mwen menm. Tonnè boulem m sezi.